di w yon dènye bagay. Robens, paske mwen pèp la pa konprann. Èske w sonje bato Akra? Pa vre, ou sonje bato sik Akra, pa vre? Nou sonje, nou sonje. Ok, bato sa, èske w konn ki moun ki pwopriyetè l? Bon, m pa konnen egzakteman. Se pa Marc Antoine, se pa li menm. Enben ok. Pwopriyetè bato sa se prezidan chanm sena Etazini an. Ah bon? Mitch McConnell. Ou mèt al fè rechèch wi. Mèt bato a ki te vini avèk kesyon dwòg an Ayiti la, bay sik la, se. Ban m ba w koze monchè. Lè yo kenbe yon bato nan dwòg kisa yo fè? Yo pa sezi l? E pa vre? Nòmal. Yo toujou sezi bato sa yo, pa vre? Egzakteman. Egzak. Bato sa yo kenbe l 4 fwa nan 3 zan. Chak fwa yo chanje l non, yo repentire l, yo remèt mèt li li. Le président du Sénat, Mitch McConnell, li deklare bato a pa anba administrasyon l, li pwopriyetè bato a, men se pa li ki administre l, sa vle di li pa konn biznis bato a. Yo kenbe bato a 4 fwa nan espas de 3 zan avè dwòg nan 4 peyi diferan nan Karayib la. M pa wè yon moun ki rele ki di mete Mitch McConnell nan prizon, ni yo rele l drug dealer non. Paske li menm, se yo ki mesye, epi chak lè yo remèt li bato l wi. Chak lè yo remèt li. Le président du Sénat, si bato sa se te pou Lambert, se te pou Youri Latortue, se te pou, m pa konn non lòt senatè Ayiti yo, se nèg sa yo m wè ki pi sou rezo a. Nèg sa pa gen dlo, yo t ap di w Ayiti se yon peyi dwòg. Ayiti se yon peyi ki bagay. Nou menm pèp la menm, nou toujou tonbe nan menm tenten sa yo. N ap ede krisifye san jije, san nou pa gen sans komen. Se sa m vle nou panse, sistèm nan pa an enterè pèp ayisyen.